Mwen t ap di w, e brother, sa m t ap eksplike w nan bagay sa. Platfòm politik, frè, fèt anvan pati politik, frè. Mwen pa konn kòman Leta fè aksepte ke yon platfòm ki egziste deja sou yon non, frè, aksepte ke yon lòt pati politik ki vin pot menm non an. Nou te, mwen menm, minis Nader, yon seri de nèg, nou te met tèt nou ansanm, nou fè platfòm, frè. Pati politik pa m nan, FRN, avèk lòt pati politik, nou te met tèt nou ansanm. Men minis Nader vin gen yon lòt pati aprè platfòm nan fin fèt, e li bay pati a, li chanje non pati pa l la an non platfòm nan. Se li ki chanje non pati pa l la. Li vin rele l menm jan avèk platfòm nan. Donk se pa fòt mwen ke si m te konn siyen sou non e Fren, piske wi, Fren te egziste, wi, m se manm platfòm Fren. Men lè sa a, pati politik Fren potko egziste. E nan tèt mwen, mwen menm, mwen te konnen se platfòm Fren, tout bagay. E se la, si w gade tout lèt ki ekri, tout sa ki ekri, w ap wè se nan non platfòm politik Fren. Se pa t janm pati politik Fren. Bon, kounye a, si m sanse kowòdonatè yon platfòm politik, epi pou se nan radyo pou m tande platfòm politik, nimewo 2 platfòm politik la, al enskri yon pati politik ki gen menm non avèk platfòm sa a, malgre ke m te di non. Mwen di non. Nou fè 3 reyinyon, m di non. E nan nou 9 ki te nan reyinyon an, 6 moun di non, yon moun pa di anyen, 2 moun di wi. Men nan tout demokrasi, se majorite a k pou gen rezon. E kounye a, si yon moun k ap deside enskri yon pati malgre m di l non, swadizan yon platfòm kote mwen menm, mwen se manm platfòm nan. E lè nou pral chwazi depite, senatè, majistra, prezidan, kiyès k ap chwazi yo? Ki moun k ap kab deside si nèg sa yo menm jan jodi a la a, yo deside ke malgre sa nou di, yo menm se sa yo vle a yo fè? Donk se sa li ye. Donk pa panse ke platfòm politik Fren an pa t la. Li te la, li te bon. Se pati a k vin aprè platfòm nan. E m ta renmen konn kòman Leta fè aksepte yon bagay konsa. Men se sa k fèt. Mwen menm mwen pa kab bay Alix Didier Fils-Aimé yon chèk an blan. Ekip nou an se senbòl rezistans lan, se senbòl chanjman an. Nou gen lòt manm, nou gen lòt gwoup ki nan platfòm nan. Mwen te menm pale avè yo, m di, ebyen, dans ce cas, fè lòt 2 manm yo, ki gen pati politik yo, fè yo enskri pati pa yo a. Men nou pa kab enskri Fren. Li pral bay pwoblèm. L ap dekouraje moun. Si nou panse gen yon danje vre, si eleksyon ap fèt fòk nou patisipe, oke. M ka aksepte ak sa. Si malgre tout sa n fè, nou ta wè nèg yo la toujou epi eleksyon ap fèt, wi m ka aksepte l. Men eleksyon p ap fèt ane sa a. Se yon bagay ki pral fèt nan konbyen tan? Poukisa pou n al mete fren nan sitiyasyon sa a, nan move sitiyasyon sa a? Fè youn nan 2 lòt nèg sa yo al enskri. Men pa enskri anyen sou non Fren. Bon, malgre tout sa m di, yo enskri l. Donk, si pawòl mwen, si mo pa m pa ka konte nan platfòm ke m fè pati, bon, plas mwen pa la ankò.